Hello mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou anfòm? Jodi a nou vle pale w de kont Gmail, de kont Gmail n ap kreye sou Google yo. Ok? Google anonse depi desanm 2023, li pral siprime anpil. Ok, trè byento, bon m al sou link la avèk ou. Kèk mwen ka gen kèk mo mwen kapab bliye, m alèk sa, m klike sou li. Ok, m klike sou link sa la, m te gen link sa, m te pran li. Ok. Google va supprimer des milliers de comptes Gmail. Voici les conditions pour garder le vôtre actif. Paris le jeudi 29 juin 2023 à 6h58. Li apwouve ke li anonse, li lage anons sa, li fè w konnen ke li gen pou l siprime plizyè kont Gmail. Egzanp, kont Gmail, egzanp, ou te kreye yon kont Gmail, ou AMCI avèk li, kont Gmail la pa t valide. Yon kont Gmail ki te valide, li gen chanèl YouTube sou li, li gen chanèl YouTube sou li kòrèkteman, kont Gmail sa, li p ap gen anyen, paske li valide kòrèkteman, ok? Yon kont Gmail ki kreye, moun nan pa janm, men yo voye mesaj ba li pa email, moun nan pa janm li mesaj, li pa janm telechaje yon aplikasyon sou Play Store avèk li, li pa janm fonksyone avèk li, li pa janm ale sou YouTube gade yon videyo sou li. Kont Gmail sa, YouTube, e Google anonse ke l ap siprime kòrèkteman. Depi kont Gmail sa yo. Si m ta pran yon ti egzanp avè w, egzanp, mwen sonje lè m te Ayiti, egzanp, lè w te Ayiti. Tankou Ayiti, yo te vin, lè Digicel te vin avèk telefòn li, telefòn nan te pote 7 chif. Telefòn yo te pote 7 chif, nimewo telefòn yo te pote 7 chif. Ale ale, vin gen twòp nimewo telefòn, kounye a l bezwen vin ouvri, pou l vin ouvri sistèm nan, pou gen plis gen telefòn ankò, paske l vin jwenn nan etap li kòmanse la, l vin pa ka jwenn kantite de nimewo telefòn ankò. Avèk tou, li gen moun ki gen sim nan nan men li, sim nan gen dwa pèdi kèlkonk. Anben se menm jan sa, menm jan ou konnen ou gen yon sim Digicel, sim nan pèdi, osinon sim nan ou pa sèvi avè l, osinon telefòn ou an pèdi, kounye a Digicel rale, vin rale sim sa, li vin revann li bay yon lòt telefòn, bay yon lòt moun ankò. Enben se menm jan sa Google pral fè la. Sa vle di kont Gmail sa yo ki pa fonksyone a, Gmail pral mache siprime yo pou l ka jwenn espas pou l ka jwenn espas pou lòt moun kapab kreye lòt pas, paske li gentan pa jwenn anpil espas sou li menm ankò. Menm jan yon lòt pwomosyon ankò, lò Digicel te gen, te bay nimewo telefòn yo 7 chif, kounye a li vin pa t ka jwenn espas, kounye a kisa l fè? L ajoute yon nimewo devan tout nimewo telefòn yo, kounye a nimewo telefòn yo vin soti egal a 8 chif kounye a. A men se menm mouvman sa a Google vin anonse w la. Sa vle di la, li vin pa ka jwenn espas, gen twòp kont Google ki kreye. Egzanp, ann pran egzanp sou moun, pou sou moun ki gen chanèl YouTube yo ki t ap fè abòne pou abòne. Moun sa yo gen anpil kont Gmail, yo vin pa itil anyen ak kont Gmail sa yo pa travay sou yo. A men se yo menm sa, Google anonse w ke li pral siprime. L anonse w la a, li anonse w la a apati de 29, apati de 29 jen 2023 a 6h58 li lage li. Li a lage anons sa, li te bay anons lan deja, men kounye a li apwouve l, li lage l kòrèkteman. Ok. Apati de desanm 2023 k ap vin la, anpil kont Gmail pral kòmanse siprime. Ya. Ok, si w ap gade la, ou kapab li yo la, wè, dans le but de renforcer de la sécurité et mettre à jour sa politique de gestion de comptes Google prévoit de supprimer un grand nombre de comptes Gmail afin effecter toute perturbation. Il existe plusieurs mesures à prendre pour préserver vos adresses email. Les comptes Gmail inactifs seront supprimés à partir de décembre 2023. Wè li, apati de desanm 2023, kont Gmail ap kòmanse siprime kòrèkteman. Anben, si se anons sa nou te pote pou ou, wè li. Si ou menm ou vle ou menm ou ka pran pou ka pran li tout etap sa yo desann li san ba nèt ou kapab li yo kòrèkteman. Men sa k plis enpòtan se li ke mwen te vini avèk li la kòrèkteman ok. Se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò.